Depi nou wè figi sa, nou konn ki lè l ye. It's Sing at Konpa Fest time! Yes, konpetisyon an tounen ane sa again ankò. So, 3 règleman pou moun ki konn chante e ki gen talan. 3 bagay super fasil pou fè si w vle sou pi gwo stage lan ke konpa janm wè dans le monde entier. W ap chante La Dessalinienne an kreyòl ou an fransè, w a chwazi, men konn pawòl yo silvouplè. Number 2, w ap upload it sou Instagram. Number 3, w ap tag Haitian Konpa Festival. Kounye a w ap tann pou nou chwazi 3 finalis. Nan 3 finalis sa yo, moun ki gen plis like yo, vrè like, pa like ki achte, pa ghost like. 3 finalis sa yo, moun ki gen plis like yo, se li menm k ap chanpyon. W ap gen 1000 dola. That's a lot. Epi w ap gen chans pou pèfòme nan Haitian Konpa Festival. Sa w ap tann? Upload now.